Doktè Causé, kisa ke w panse ke nou kapab fè? Kòman ke nou kapab entegre nou pou nou ede jan de mantalite restren sa yo andedan kominote a? Mwen, ankò yon fwa, anbisyon pa mwen, m gade anwo, m gade anba, se o pwennvi pèsonèl, o pwennvi endividyèl. Ou wè sa m di w? Paske m pale avèk de twa moun, yon kanmarad ki vin nan tèt mwen an patikilye, tout tan ap di Ayiti, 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 yo, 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 m di, chit, yo a se ou. Toutafè. Yo a se ou. Ou wè sa m di w? Lè w ap di, lè w ap blame entèl k ap fè sela, k ap fè magouy, k ap fè tout kalite bagay sa, epi tip la gen restriksyon nan Tampa pou itilizasyon dlo, epi misye ap di m jan l ap vòlè dlo. M di, men, Ryder, nanpwen entegrite, nanpwen onètete. Donk, ou pa kalifye pou ap wè jan lòt Ayisyen ap vòlè. Se pou kòmanse pa disipline tèt ou menm.